Sa k pase mesye la? Yo, Resan, m ka ede w? Baza! Ban m di w man, ou ka ede tout moun men e pa mwen menm nan moman sa men. Sa ka rive patnè m, paske m pa konn ki pwoblèm ou, bon, ki sitiyasyon w. Yo! Yo, se yon kouto m ta pran, m dage tèt mwen oubyen m ta. Si m ta swiside tèt mwen men, lavi a di men! Yo, lavi a di, kisa lavi te di men? Èske w konn sa lavi te di? Bon, an menm tan, ban m tou pote yon konsèy pou ou. Kòm ou ka pa rekonèt mwen, non pa m se Chòpè le rapè, sa di sa e non datis mwen. Ebyen patnè m, men sa m genyen. Pou w konn kisa lavi te di, kòm m ap tou pote yon konsèy pou tout moun k ap tande nou. Pou w konn kisa lavi te di, se met gason nan gason w pou w travay, pou w ekonomize, lè sa w pral konn kisa lavi te di. Baz, ban m di w, ou di m ekonomize men. Ya. A kisa m pral ekonomize a men? Tande. Manman m voye m nan inivèsite Pòtoprens men. Imajine w men, granmoun nan fè tout sa li kapab men, pou li peye inivèsite a mwen men. Men kounye a, se vre, sèt, m se yon enjenyè, li voye m aprann jeni sivil. Men, m gen 28 an sou tèt mwen men. Imajine w men. Se manman m ki tout mwen kounye a men. Pandansetan m fin fè inivèsite m men. Maten, midi e swa li k ap ban m manje. Se mwen ki te sipoze ap depanse pou paran m kounye a men. Pou yo ta fyè de mwen menm men. Imajine w kounye a. Yo men, fò w pa gade l konsa. Non, tande. Sa k pi fè m mal la men. Fè jounen m nan yon paryaj men. Tout lasent jounen m ap jwe match, m ap jwe. E sèl men, pou byen di maestro, peyi a di. Yo, ban m tou pote yon lòt konsèy pou ou. Fò w pa gade l konsa, paske lè w ap gade lavi ti jèn ann Ayiti, li toujou parèt yon jan enposib. Men lè nou menm nou souvan toujou ap di lavi a di, men pafwa se nou menm ki pa konn ki jan pou nou abòde l ki fè nou toujou wè l, lavi a parèt di pou ou. Lavi, men kòman l ye, li mande fòk ou travay. Se vre ke pa gen travay pou nou travay, men imedyatman ke ou sòti, ou a la rechèch, m panse kanmenm, Menm lè w pa ta jwenn yon travay dirèkteman pou te ka ede tout fanmiy ou, men kanmenm w ap gen yon ti jan minimòm. M konprann sa w di a. Ok, ou di chèche travay. M ay depoze CV 3 kote deja men. Yo mande m 4 an eksperyans men. Se sa k pi di a men. Yo mande m 4 an eksperyans. M pa konn si se pandan m chita lakay mwen m pral gen 4 an eksperyans la oubyen nan inivèsite a men. Se sa k pi di a. Ebyen, se sa k fè ti jèn nan vin konsa tou. Ou pa wè pafwa nou fin lekòl, se nan bwè alkòl nou blije lage nou. Sa di men ke fò nou pa gade l konsa, fò nou toujou pote konsèy. Sa di ou menm ki gen yon konpreyansyon ki plizoumwen ou dwa pote konsèy pou lòt yo ki ou wè nan lari a. Ou konprann sa m di w la wi? Epi m ap mande pou chak grenn moun k ap swiv nou, sa di pou yo toujou pote yon konsèy pou lòt ti jèn ke yo wè pa gen, ki sa di ki pa gen yon memwa si vrèman sa di pou yo kapab reflechi. Men m panse konsa konsa n ap vin yon ti jan plizoumwen. Paske lè w ap gade jenès la prèske degringole, tout jenès la. Lè w ap gade, m panse ke ou menm ou ka wè sa. Pa eseye kriye patnè pa m. Eseye konsole tèt ou, pa kite pwoblèm ba w pwoblèm. Imedyatman ke ou konnen yon bagay te ka rive deja, pa kite l ba w pwoblèm. Paske pa janm kite pwoblèm ba w pwoblèm, paske ou gentan konn lavi se konsa l ye. Sa di se eseye, eseye, menm lè w ap tonbe, se leve, kanpe, remache. Epi w ap wè kanmenm, Bondye ap pote yon solisyon pou ou. Ebyen ok, mèsi patnè m. Dakò. So, mèsi yo, si m pa t jwenn ou la menm, m pap ba w manti m pa konn sa m ta fè non menn. Pa gen pwoblèm patnè m. M te ka menm touye tèt mwen la wi menn. Non, fò w pa eseye wè l konsa. Men kanmenm m ap di tout fan nou yo, menm si lavi ap ba w pwoblèm, kanpe. Dakò. Menm kou w ap pran echèk, pa bat pou tonbe nèt. Dakò, pa gen pwoblèm patnè. Kouraj wi. Mèsi patnè. Dakò.